Jan nou te anonse l nan tit jounal la la, gwo nouvèl kowonaviris lan ki pa sispann fè pale de li nan mond lan ansanm ak Ayiti. Men jan nou te deja di l nan tit la, genyen nouvèl sa ki rive jwenn, ebyen, peyi a la, rive jwenn popilasyon ayisyèn nan konsènan ansyen prezidan Michel Joseph Martelly, di byen djaz, an di chantè vedèt djaz Sweet Micky a. Ebyen, nan yon nòt staff k ap jere gwoup Sweet Micky mete deyò, yo konfime chantè vedèt djaz la ki se ansyen prezidan Michel Joseph Martelly teste pozitif nan kowonaviris. Ebyen, ki di byen, Michel Joseph Martelly, ansyen prezidan peyi a, Sweet Micky gen kowonaviris, daprè sa nòt staff k ap jere Sweet Micky a mete deyò. Yo vle fè konnen la, tout aktivite, tout bal, tout randevou Michel Martelly, oubyen Sweet Micky te genyen pandan fen ane a la ak kòmansman ane 2021 an, yo anile, yo p ap ka prezan, djaz la p ap ka prezan, pou n di byen Sweet Micky p ap ka prezan akoz Michel Joseph Martelly, Sweet Micky, vedèt djaz, vedèt djaz Sweet Micky an, ebyen li teste pozitif nan kowonaviris. Se sa nouvèl la ye, Michel Joseph Martelly, enfòmasyon ki konfime pa staff li, staff Sweet Micky a, ke li genyen kowonaviris. Aktyalite a, men jan n te deja di l la, nan nòt sa staff Sweet Micky mete deyò, yo fè konnen la ansyen prezidan Michel Joseph Martelly ki se atis vedèt djaz sa, Sweet Micky, li teste pozitif. Men piske li teste pozitif nan kowonaviris, yo staff la anonse, ebyen, Sweet Micky, tout staff la, yo anile tout randevou yo te genyen pou fen ane a ak kòmansman ane 2021. Se sa la nouvèl, se ke Michel Joseph Martelly, ansyen prezidan peyi a, li teste pozitif, li genyen kowona daprè staff Sweet Micky. N ap vanse avèk enfòmasyon nan jounal Mega Maten, Marcel Joseph Jean, sa te deja pale pou dimanch ki te 27 desanm pase a la, lapolis ki te mennen yon gwo operasyon nan baz mesye 400 Mawozo yo. Pòtpawòl PNH la, Garry Desrosiers, ki te deja konfime nouvèl la, men ki ofisyèlman potko prezante, potko bay detay sou sa. Yè nan kad konferans li te gen ak laprès, ebyen, pòtpawòl PNH la, Garry Desrosiers, prezante jounen lendi 28 desanm 2020 an, bilan operasyon lapolis mennen dimanch ki te 27 desanm 2020 an nan baz gwoup gang 400 Mawozo, 15 prezime bandi ki fè pati gwoup sa jwenn arestasyon yo, 4 machin yo te sekestre, 4 machin yo te pran, yo rekipere, lapolis pran machin sa yo, daprè Garry Desrosiers ki fè konnen te gen anpil echanj tir ant lapolis ak bandi yo, men lapolis pa sezi okenn zam, mesye Desrosiers fè konnen lapolis rive demantle gwoup ame sa, li di lapolis pran angajman pou demantle tout gwoup ame ki twouve yo anndan peyi a. Ann koute pòtpawòl PNH la Garry Desrosiers nan mikwo kolaboratè nou Josué Belamour. Nou ap pale de operasyon 400 Mawozo a. N ap raple depi anviwon 2 zan, gwoup 400 Mawozo, gen yon lòt gwoup tou ki baze l nan Rami, youn nan Rakèt. Yo abitye desann sou gran aks lan, de Kwadèboukè a Tyòt, kote ke yo fè anpil viktim. N ap raple, le 10 janvye 2019, yo asasine yon jèn fi ki rele Sheila Jean Claude. Le 27 mas 2017, yo atake pèsonèl anbasad Chili kote ke lò de atak sa a, genyen chofè anbasad la, anbasadè a ki te pran bal, ki mouri. Le 22 oktòb 2019, prè de 15 bandi vyole yon pèsonaj ki pwobableman aje de 70 a 80 zan. Dans la nuit du 9 mars au 10 mars 2020, yo asasine 3 moun nan Lilavwa 39. Le 3 out 2020, zòn Mache Papay, Mache Papal, yo tire sou yon bis kote ke genyen plizyè moun ki blese, don yon ti bebe ki te tiye pa bal. Mesye sa yo, yo spesyalize yo nan vòl veyikil kont ranson, detounman de machandiz, anlèvman. E objektif operasyon ke lapolis mennen yè trè ta, trè to dan la matine, objektif lan se pou te demantle gang sa a e pwosede arestasyon bandi yo. Plizyè inite, don le komisarya de Kwadèboukè te mobilize nan operasyon sa a. Nou arive antre nan baz mesye yo e selon polisye ki te nan teyat operasyon an, yo wè anpil zosman nan yon sèkèy nan yon sòt de peristil. Genyen 15 arestasyon ki fèt, ke nou konnen deja. Pou le moman, y ap skrine yo. Lapolis jidisyè ap kwizine yo pou ke nou konnen degre denplikasyon chak grenn moun nan 15 moun sa yo ki entèpele a. 4 veyikil ke nou pale an, se 2 veyikil ke yo te vòlè, ke nou rekipere yo. N ap di, lapolis detèmine ke nou kapab dabò a responsabilite nou, a misyon nou ki se garanti lòd piblik e lasekirite piblik, egalman pou ke nou demantle tout rezo gang ki depi dè mwa, dè zane ap bay pwoblèm e anpeche popilasyon pezib lan vake libreman nan aktivite l. E wo kòmandman, le commandant en chef de la police nationale, ap felisite tout polisye sa yo ki te nan operasyon an, ki te detèmine, ki te kouraje pou ke yo te kapab fè travay yo. Genyen nan rezo 400 Mawozo a, 3 chèf gang ki antann yo. Nou konnen deja Lanmò 100 jou. Non n se Joseph Wilson, genyen Ronald Insekoni e Azokeng Insekoni. N ap pataje avèk popilasyon, ankò yon fwa, foto e avi de rechèch ke la Direction Centrale de la Police Judiciaire mete pou ke tout moun ki kapab wè kote mesye sa yo ye lokalize, pa ezite mete lapolis okouran. Wilson Joseph, Lanmò 100 jou. Enfraksyon repwoche, asasina, tentative d'assassinat, enlèvement, viol, vol de véhicule, détournement de camion de marchandises. Alò, ti presizyon nan avi de rechèch lan se vol de véhicule de préférence, se pa vyòl. Alò nou bay, n ap bay 2 foto sou 2 ang. Sa a nou kwè ke li ase lizib e plizyè moun kapab rapidman idantifye yo. Sa a se yon lòt ankò foto Lanmò 100 jou. Sa e dezyèm ang lan. Paske nan mòd operatwa yo, jeneralman yo chanje stil. Ou gen dwa wè l te dread, ou gen dwa wè cheve l te nwa, epi yo met lòt koulè pou yo kapab twonpe moun. Men sou 2 ang sa yo, n ap mande ak moun k ap gade la pou vrèman pote atansyon pou ou kapab ede nou idantifye kote yo, moun sa yo ye, pou lapolis kapab arive epengle yo e kondwi devan lajistis. Gen Ronald, ainsi connu. E twazyèm nan se Azou King, ainsi connu. Sa se pòtpawòl PNH la Garry Desrosiers ki t ap prezante bilan lapolis mennen nan kad operasyon sa nan baz 400 Mawozo. N ap raple genyen 15 prezime bandi ki arete, ki yo menm fè pati gwoup gang sa e 4 machin ke mesye yo te pran lapolis rive rekipere yo daprè Garry Desrosiers. Pòtpawòl PNH la toujou nan kad rankont li ak laprès anonse Direksyon Santral Polis Jidisyè DCPJ ouvè yon ankèt sou lanmò polisye Telfort Ferre, setyèm pwomosyon PNH la ki mouri anba bal nèg ak zam nan vil Kap Ayisyen samdi pase a la. Enspektè divizyonè a ki te afekte nan komisarya vil la resevwa 6 bal e ki t al mouri sou kabann lopital, daprè Garry Desrosiers ki fè konnen nan ankèt la y ap konsidere voice polisye a k ap sikile sou rezo sosyal yo. Ann koute pou yon dezyèm fwa pòtpawòl PNH la Garry Desrosiers toujou nan mikwo kolaboratè nou Josué Belamour. Yon enspektè divizyonè, Telfort Ferré, jèn gason 46 an, ki te fè pati setyèm pwomosyon PNH la, kote ke li pèdi lavi li o Kap Ayisyen, nan yon lokalite ki rele Petitans, Kafou Lacho. Enspektè divizyonè sa a te afekte nan komisarya Okap. Se li menm tou ki te responsab BI, Brigad entèvansyon nan komisarya a. Enspektè divizyonè lan te abò veyikil li, kote ke bandi atake l, ba l plizyè bal, kote ke apre konsta jij 6 pwojektil nan 2 kote vital nan kò l. Yo te gentan kouri lopital avèk li, men malerezman rive lopital la, enspektè divizyonè Telfort Ferre pèdi lavi l. Pou le moman, gen yon ankèt ki ouvri o nivo de SDPJ ki nan depatman Nò a. Genyen sèvis envestigasyon komisarya Okap la ki ap mennen premye ankèt yo e DCPJ touche pa sa e genyen yon ankèt ki ouvri o nivo de la DCPJ. Nou deja an mach, machin nan deja an mach pou ke nou kapab pran premye konsiderasyon a savwa tou sa k ap vin jwenn nou. E atravè rezo, nou wè ke genyen yon voice ki ap sikile ki ta sanble vwa enspektè a. Kote ke y ap analize l pou ke nou kapab sèvi avèk li e lòt enfòmasyon k ap vin jwenn nou tou pou ke nou kapab fè tout konsiderasyon sa yo pou kapab kondwi nou a vrè verite a. Se sèten, nan jou k ap vini yo, n ap okouran. Pawòl pòtpawòl PNH la, Garry Desrosiers. Sektè Demokratik ak Popilè a minimize operasyon lapolis di l ap mennen nan 7 katye popilè anndan peyi a. Mèt André Michel, ki se youn nan pòtpawòl Sektè Demokratik ak Popilè a, pran kòm egzanp baz 400 Mawozo lapolis di l demantle, pa menm yon zam ni yon chèf gang pa arete. Pòtvwa Sektè Demokratik lan di yo pa gen pwoblèm pou lapolis bouske tout gang k ap simen dèy nan sosyete a, men fòk dwa moun yo respekte. Ann koute Mèt André Michel. Ekoute, nou menm, nou dakò a 100 pou.